E n ap mande dyaspora konsekan an, n ap mande dyaspora entèlektyèl la, n ap mande dyaspora k renmen peyi a, lè nou wè moun nou konnen yo sou ekran avèk chèf gang yo, fè screenshot la, voye pou imigrasyon, voye pou depatman deta. Ou pa gen anyen pou w ap pale non. Ou konn tout bagay sou FBI? Ou konn tout bagay sou CIA? Email yo, email yo, rele nan telefòn, bay non an. Ou konn non an, bay li. Epi di moun sa a, li poko gen rezidans nan peyi a. Li poko gen rezidans nan peyi a. Swa l antre ak viza, swa l antre ak tps, swa l antre pa yon lòt mwayen, oubyen swa l te pran wout la de fason ilegal, li franchi l antre Lèzetazini Damerik. Men kou jounen jodi a, se li k ap bay gang k ap kidnape, ki kidnape ameriken, ki kidnape kanadyen, ki kidnape ayisyen, ki vyole fanm. Dayè anpil nan nèg sa yo, yo sanksyone se paske yo fè vyòl sou fanm. Demen di men gwoup teworis sa yo rechèche pa Lèzetazini Damerik pa pou 2 milyon dola yo met dèyè do, dèyè yon sèl teworis. Alò, ou ekri, ou voye foto, epi ou di ke men non l ki poko menm gen rezidans nan peyi a, men l vin sèvi yon, men l vin yon reprezantan de Viv Ansanm tou pwòch nou la ki vin de fason otomatik yon danje pou ou. Paske ou santi w an ensekirite, ou santi w an, ou santi ou pa gen sekirite paske l frekante menm kwafè avè w, paske li frekante menm travay avè w, paske li frekante menm zòn avè w, epi men li, l ap pwomote chèf gang teworis yo. Ou pa gen anyen pou fè. Paske nou wè nou manke, nou pa ka yon pèp pou nou manke eklere konsa. N ap viv aletranje, menm dwa nou nou pa konnen. Menm Ayiti yo kidnape manman nou, nou pa konn pou n al pote.